Premye bagay ki ekstrèmman enpòtan, si w wè lajistis amerikèn rive kondane yon ansanm de moun ki patisipe nan asasina, se gras ak mwen menm. Paske se mwen ki te ekri FBI, ki te mande yon antrèd jiridik. Sa se premye bagay m vle nou sonje. Dezyèm bagay, a okenn moman, okenn nan asasen yo, okenn nan kriminèl yo, pa site non Claude Joseph, kontrèman ak sa oligark ann Ayiti yo t ap fè pou yo te, m ta ka di, yon pèsekisyon politik, men pou yo te enplike m nan koze a. Sa vle di, kote k gen lajistis, se laverite ki blayi. Dakò? Sèl kote yo di yo pale de mwen, se kote Kolonbyen yo di nou te mande pou akize Claude Joseph pou l ka kouri kite pouvwa a. Sa vle di kisa? Batay pou jistis prezidan Jovenel Moïse la ap kontinye malgre tout tèjivèsasyon, sibtèfij ki gen ann Ayiti e malgre lajistis ayisyèn sou koup regle. Pou nou li ekstrèmman enpòtan. Gon konba pou nou fè pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, gon konba pou nou retire lajistis la anba men oligak, anba men oligak kowonpi yo, anba men asasen e kriminèl anndan peyi a. Twazyèm batay pou nou fè, fò nou rekonsilye nasyon an. Paske moun, sa fè plizyè fwa genyen prezidan ki mouri anndan peyi a, asasine. Donk, fò nou konn poukisa. Fò nou chita pou nou pale. Paske l pa nòmal pou mòd de konba nou se lavyolans, se touye prezidan. Donk, nou bezwen rekonsilye peyi a avèk tèt li. Nou bezwen pale ant elit yo, nou bezwen pati politik yo, etsetera pale. Donk, nou menm, nou ap prekonize rekonsilyasyon nasyonal, n ap prekonize yon veritab dyalòg nasyonal pou nou retire peyi a kote l ye la. Ou panse prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis? C'est un combat politique, j'y crois, je suis optimiste e prezidan Jovenel Moïse dwe jwenn jistis. A kèl nivo? Ozetazini, an Ayiti? E alafwa Ozetazini e an Ayiti, kòm kounye a lajistis la sou koub regle, li anba kontwòl yon gwoup moun, fò nou retire l anba kontwòl moun sa yo pou prezidan an kapab jwenn jistis. M. Claude Joseph, kisa ki eksplike prezans ou isi a nan Kap Ayisyen jodi a? Nou nan Kap Ayisyen nan kad yon fòmasyon politik, e yon seminè de fòmasyon politik e oryantasyon estratejik pou kad pati a nan depatman Nò. E se yon seminè de 2 jou pou 350 kad pati a. Se jodi samdi, vandredi 8 avèk demen samdi 9 me 2026. Donk ou wè nou kapab remake genyen yon anbyans ase enteresant. Le Nord veritableman t ap tann fòmasyon sa a. Nou te mete yo, dayè nou te anile l an solidarite avèk revandikasyon moun yo sou kesyon wout, e jodi a nou deside fè l. Nou t ap tann 350 moun, nou gen plis ke sa. E se yon veritab reyisit premye jou a. E pati politik ede fè fòmasyon politik pyè angilè e demach nou. Donk se yon pati ki veritableman ap anime vi politik la nan sosyete a. Se pou sa li prèske inanim anndan sosyete a ke se pati ki plis striktire, mye striktire e pati ki veritableman yon pati modèn, ki jwe.